E fanatik Boul Show Talk Atik TV, sa k ap fèt, e yon gran salitasyon avèk nou chak ki prezan ansanm avèk mwen la ankò nan yon lòt videyo sou tout platfòm nou yo, kote nou konnen travay la li menm ki se pote boul cho, boul kraze bank pou nou menm. Donk, mwen espere jounen an li menm li anfòm pou nou tout. E bon, bò kote pa m, pou mwen, jounen an pa ko nòmal, paske nou konnen nòmalman depi VIP m pa bingo, e jounen an poko nòmal pou mwen. Donk, li poko kòmanse. E donk, pou aswè a la, nou pral gade, eben, kisa bolèt la li menm l ap pote pou nou. Men, yon lòt kote, nou menm, n ap prepare nou konsa avèk pwobabilite mwen menm mwen genyen ki prezan avè m sou tablo a la. Donk, rete jiska lafen videyo a la, pa avanse l pou ou menm pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avè w nan videyo sa la. Donk, jodi a la ki se deja mèkredi nan semèn nan, ebyen, jodi a ki se 5 mas 2025, e nou prezan avè w ankò la, jan m di a, nan yon lòt videyo. Sou tout platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook, TikTok. Ok, zanmi m, si se premye fwa ou menm ou fèk tonbe sou videyo nou yo, oubyen ou fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, ebyen, m ap konseye w aktive klòch notifikasyon pou w pa janm rate stil videyo sa yo pou ou menm pèsonèlman ki konn jwe bòlèt. Donk, lè w fèk tonbe sou videyo nou yo, kisa pou fè? Se aktive klòch notifikasyon. Depi w fin abòne, zanmi m, travay la poko fini. E travay pou w la, kisa l ye? Se like videyo a, kòmante l, epi pataje l. Lè w fè sa, zanmi m, enben, ou pèmèt pèfòmans travay sa nou menm nan Boul Show Talk A5 TV, ou pèmèt pèfòmans travay sa, li ogmante chak jou. Donk, si se sou YouTube ou menm ou fèk abòne, e pa bliye, lè w peze klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, konsa ou p ap janm rate videyo nou yo a chak fwa nou lage yon videyo sou chanèl la. Lè ou fè sa, enben, depi w fin aktive klòch notifikasyon an, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben, YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou pou ou menm vin enjoy videyo nou yo, epi pou kapab prezan lè nou ap difize rezilta bòlèt la an dirèk. Donk, si w sou YouTube, si w sou Facebook, sorry, se menm travay lan, abòne avèk paj lan, epi kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, nan ki peyi, nan ki vil, ok. Sa li menm, li se yon pwen fò ki booste travay nou an chak jou. Donk, lè w tonbe sou videyo a, ou like li, ou kòmante l, epi ou pataje l, enben, ou ogmante pèfòmans travay sa a 100%. Donk, pa ezite mezanmi, lè nou tonbe sou videyo yo, toujou sonje kite yon like sou videyo a, kòmante l, epi pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki konn jwe, enben, pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Show Talk A5 TV, kote inisyativ nou se tcheke pwobabilite nan bòlèt, nan zafè bòlèt lan, enben, pou nou fasilite w, ou menm k ap jwe, enben, pou kapab jwe alèz. E nòmalman, ou deja konnen, depi ou la nan fanmi Boul Show Talk A5 TV, zanmi m, enben, bingo asire. Donk, se pa nou ki di l, fanatik yo temwen. Ok, nou pa di nou se meyè platfòm, men nòmalman, depi ou la ansanm avèk nou zanmi m, enben, depi ou jwe nan pòch ou, ou espere gen kichòy k ap antre. Ok, donk, si w sou YouTube, jan m di an, lè w fèk tonbe sou videyo a, se aktive klòch notifikasyon. Sou Facebook, se menm bagay la, abòne, ok. Epi, toujou sonje rès travay la, se kite yon like sou videyo a, kòmante l, epi ekri nan espas kòmantè yo, ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou. Sou TikTok, se menm travay la. Lè w sou TikTok, se abòne avèk paj la, kite yon like sou li, kòmante l, epi pataje videyo a. Mete videyo sa nan, save videyo sa, ok, pou ou menm kapab toujou enjoy videyo a. Pou ou menm lè ke ou pral jwe, pou kapab jwe alèz. Donk, pou aswè a la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan ansanm avèk nou. Epi nou gen 4 maryaj, nou gen 4 loto, ok, pwent loto tiraj maten yo, pa bliye, n ap toujou konsève yo, enben, pou tiraj aswè a la. Donk, yon moun ki poko antre nan VIP an, enben, zanmi m, mwen konseye w, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Donk, nou disponib nan nimewo sa. Ou kapab toujou kontakte nou si toutfwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk, jan m di an, pou aswè a la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan avèk nou sou tablo a la. epi kat maryaj, e loto 3 chif yo ki se 4, epi pwent loto yo ki se 3. Donk, ban m fè plas avèk karaktè ke mwen menm mwen genyen prezan avè m sou tablo a la pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Donk, premye boul nou la ki se 46, nou gen 54, nou gen 12, nou gen 48. Donk, pou maryaj, nou gen 15 pa 48, nou gen 19 pa 28, nou gen 54 pa 12, pou nou fini, nou gen 22 pa 23. Pa bliye m di loto 3 chif yo se 4 yo ye. Ebyen, premye loto 3 chif nou ki se 420, nou gen 154, nou gen 321, pou nou fini, nou gen 348. Donk, pwent loto tiraj maten yo, n ap toujou konsève yo pou tiraj aswè yo. Ebyen, pwent loto nou yo ki se 3, 7, 9. Donk, se tout pwobabilite sa yo nou menm nou te genyen prezan avèk nou sou tablo a la, epi se la nou mete yon fen nan pwobabilite nou menm nou genyen prezan, ebyen, pou tiraj aswè a la. Donk, m ap swete w yon bòn chans avèk ou menm ki pral jwe epi siksè. Epi, toujou sonje, videyo sa lè w fèk tonbe sou li, ba l yon like, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, epi pataje videyo sa avèk yon zanmi ou konnen ki konn jwe, ebyen pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho 3 4 5 TV, kote inisyativ nou se fè w mete kòb nan pòch ou, ebyen lè w jwe boul nou yo. Donk, pa bliye, se la nou ta sanse prèske mete yon fen nan videyo a. Men antretan, ban m di w sa. Zanmi m, ou menm ki rete, k ap plede gade videyo yo, ki pa janm vin antre nan VIP an, enben, zanmi m, w ap fè defo. Donk, pye kout pran devan. Donk, se kontakte m nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Vin pran plas pa w nan VIP an. Ebyen zanmi m pou ka jwenn boul pa w, maryaj pa w epi loto 3 chif pa w. Donk, jan nou wè l maten an la, mwen rate yon loto 3 chif, men nou bingo nan 19, pandan ke se sou platfòm nou yo, pandan ke VIP m li menm pase blanch. Donk, pou aswè a la, VIP nou mèt rete tèt frèt. E nou sène yo la, ok, aswè a la pa gen wout pa bwa, ebyen fòk ou menm ki nan VIP gen mwayen nan pòch ou la jodi mèkredi an la ki deja se 5 mas 2025, jodi an ki se yon bèl jounen, ok. Menm si bon dat la li menm la fè nou defo, men nou pap moli. Donk zanmi m, travay pa w la se la li kòmanse. Lè w fèk tonbe sou videyo a, jan m di an, ba l yon like, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje videyo a, fè l rive lwen, enben pou travay sa, pou kapab jwenn pi bèl pèfòmans ladan l chak jou. Donk se la nou mete yon fen avèk videyo a, ok. Rete branche, n ap kwaze nan rezilta live pita. Tchaw!